fè sa. Ann di alelouya! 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 Louwe Letènèl! Amen, amen, amen. Si w vin aswè a menm, m p ap anpeche w menm, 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 menm. Si w retounen aswè a, demen swa, mèkredi swa, tout semèn nan, yon semèn de priyè e de konsekrasyon a Letènèl. Nou rive nan lè pou nou tande méditation de la parole de Dieu. Kòman nou ki prè pou yon pawòl maten? An nou dispoze kè nou pandan pastè Laguerre prale pase pou dechifre sa k nan Bib la pou nou, pou ede nou konprann e pou nou kapab viv nan volonte Bondye. Senyè, nou di w mèsi pou cette bonne matinée de louange, de prière, e kote nou t ap feed nan prezans ou, Senyè. Mèsi paske w t ap nouri nanm nou, lespri nou. Mèsi, Senyè, paske w t ap touche nou, Senyè Dye, nan tout konpatiman lavi nou. Nou beni non w. Nou rive nan lè pou nou kontinye resevwa pawòl, retire manje, nouriti ki soti lakay ou. Silvouplè, beni nou e itilize sèvitè w pou l pale, Senyè Dye, sous l'autorité de ta parole, avèk pasyon e avèk konpasyon, o non de Jezi. Amèn. La route était obscure, voyage désolé, J'irai à l'aventure, chaque arbre du chemin était une menace et je cherchais en vain la porte de la grâce, la porte. Que la grâce et la paix de Jésus-Christ notre Seigneur soient avec vous tous. Disons à Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit toute la gloire. Nou beni non le Seigneur ki akòde nou opòtinite en ce dernier dimanche du mois de novembre, nou an mezi pou nou kriye haut et fort, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Ann aklame le Seigneur pour sa bonté, pour son amour, pour sa compassion, pour sa grande miséricorde en notre faveur. Acclamons, acclamons, acclamons le Seigneur. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Que le nom du Seigneur soit béni. Que le nom du Seigneur soit exalté. Que le nom du Seigneur soit magnifié. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Oui, à notre Dieu soit toute la gloire. Que le beau, que le glorieux nom de notre Dieu soit béni, soit exalté, soit magnifié. N ap kontinye avèk menm tèm ke nou te genyen 15 jours de cela, compassion, miséricorde et bonté. Damon, redi l pou mwen, silvouplè. Compassion, miséricorde et bonté. Encore plus fort. Compassion, miséricorde et bonté. Ok, toujours la même lecture, Luc, le chapitre 15. Luc, le 15e chapitre, versets 11 à 24. Luc 15, versets 11 à 24. Il dit encore, un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père, Mon père, donne-moi la part de bien qui doit me revenir. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné, où il dissipa son bien en vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays et il commença à se trouver dans le besoin. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays qui l'envoya dans ses champs garder les pourceaux. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. Étant rentré en lui-même, il se dit, Combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi, ici, je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, Mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Il courut se jeter à son cou et le baisa. Le fils lui dit, Mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, Apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez le veau gras et tuez-le. Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Parole du Seigneur. Compassion, bonté et miséricorde. Compassion, miséricorde et bonté. La compassion est la marque de l'amour de Dieu, le sceau de son amour. Cet amour qui a enfanté la grâce, cette grâce si glorieuse, si merveilleuse. Notre Dieu est un Dieu compatissant. Dieu respire la grâce, la compassion, la bonté. Dieu transpire la miséricorde. L'Éternel est miséricordieux et en fidélité. Oh, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Èske w kwè sa? Ann nou kriye glwa a Dye. Ann nou di mèsi Senyè. Ann nou kriye mèsi Senyè. Jérémie di, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. L'Éternel est bon envers tous et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Bondye pa fini avèk nou. Bondye pa voye n jete. Menm lè nou fè dè choz ki dezagreyab, menm lè n ale lwen volonte l, menm lè nou ba l do, Nan konpasyon l, nan mizerikòd li, zye Bondye toujou sou nou. M anvi di yon moun maten an, Bondye pa fini avè w. Èske w kwè sa maten an? Si w kwè l, pataje mesaj la kounye a bay zanmi k bò kote w la mwen. Di l Bondye pa fini avè w. Di l sa, di l Bondye pa lage w, Bondye pa fini avè w. M pa konnen kote w gentan rive, m pa konnen ki move kou w bay Bondye, men m vle di w maten an, Bondye pa lage w, Bondye pa ba w do, Bondye pa voye w jete, Bondye pa fini avè w. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours, il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Bondye pa voye w jete. Bondye pa fini avèk nou. Se lòm ki renmen voye moun jete. M sonje pou la premyè fwa m te li pawòl sa a ke m pral di w la. L'église est la seule armée au monde qui achève ses blessés. E pawòl la te boulvèse m. Legliz se sèl ame dan le mond lè yon sòlda blese ki acheve l. E sa k fè pawòl sa a te touche m plis? Se paske m te arive konprann ke gen verite nan pawòl sa a. Sitou, m te konn wè kèlke film de gè kote yon sòlda, pandan l sou chan batay, li konn blese. Pandan ke l blese latè a, li entre les deux camps, le camp adverse et son propre camp, li o milye, l tonbe atè. Piske l blese, l pa mouri, kan pa l la pral voye dè kòmando pou al pran latè a, pou al ranmase latè a, pou antre nan kan avè l, pou yo mennen l nan enfimri. Yo p ap abandone l pandan l blese a sou chan batay la. E kisa m konn konstate? Pandan ke yon sòlda blese latè a, nan kòmando yo konn pran pou voye al chèche l la, konn gen nan manm kòmando a ki konn pran bal ki menm arive mouri. Si kòmando sa a pa rive pran l, yo mouri, y ap detache yon lòt kòmando pou al dèyè l ankò. Toutotan ke l blese, li pa mouri, yo pa vle abandone l sou teren an. Yo p ap ni abandone l, ni yo p ap acheve l. Sof nan dè sikonstans trè ra, ou ka wè ke yon ame acheve yon sòlda l ki blese. Men dòdinè, kèlkeswa kondisyon sòlda a, depi l pa mouri, y ap voye yon kòmando al chèche l. Men legliz li diferan. Trè souvan legliz li diferan. Kòman? Le diable pa bezwen pèdi tan l ni li menm ni akolit li yo pou l fini avèk yon kretyen. Ki modòd la? Sèlman dezekilibre l, ba l yon ti bourad, ke l panche, ke l panche, panche l sèlman, kapote l sèlman, ou mèt lèse l, ou mèt kite l la, legliz ap fin avè l pou nou. Frè l yo, sè l yo ap ache. Ou pa bezwen pèdi tan pou w fin avè l. Kite l panche a, kite l dezekilibre a, ou mèt kite l mwen di w, ou pa bezwen fatige w avè l, frè l yo, sè l yo ap fini pa acheve l nan fason y ap kòmanse gade l, nan fason y ap kòmanse twaze l. Nan fason y ap kòmanse ri sou do l, fè kòmantè sou do l, kout telefòn k ap fèt sou do l, moun k ap pran pòz y ap temwaye pou yo ka met afè l nan lari, moun k ap mande priyè pou li, men se afè l yo vle met nan lari, ou pa bezwen fatige w, ou mèt sèlman dezekilibre l, epi legliz ap fini avèk li pou nou. Legliz ap acheve l pou nou, paske anndan legliz jodi a, nou wè konpasyon kòmanse diminye, mizerikòd kontinye diminye, bonte kontinye diminye, nou prèske pa jwenn amou ankò, nou prèske pa jwenn konpasyon youn anvè lòt ankò. Moun pi anvi tann kilè pou yo glise, pou yo pran lari, pou yo fè rara sou do w, pou yo monte sou do w. Ou pa bezwen elimine l, ou pa bezwen fini avè l, ou mèt kite l jan l ye a. Dezekilibre l sèlman, teke pye l sèlman, kite l panche. Frè l yo, sè l yo, predikatè yo, pastè yo, kolèg li yo ap fini avè l pou nou. Y ap acheve l, y ap acheve l pou nou. Non. Pafwa, se meyè asosye ènmi an pou n acheve yon frè nou ki an difikilte, pou nou fini ak yon sè nou ki an difikilte. Poukisa? Manke konpasyon. Manke mizerikòd. Okontrè, se jalouzi, se anvi, se ipokrizi. M deja jalou sò lòt la, m deja anvye sò l, paske l chante byen, paske l dirije byen, paske l preche byen, paske l anseye byen, kou pye l fè sa pye l glise, mwen pwofite sòti pou m fin avè l. M te deja anvye sò l deja, m te deja pa vle wè l deja, m te deja jalou deja. Vwala kounya, men l fè erè, men pye l glise, sa w tande a, m kanpe sou de pye m pou m pwofite acheve l pou Satan. M pa vle acheve moun ankò pou dyab la. Mwen pa vle acheve frè m ankò, acheve sè m ankò pou dyab la. Konbyen moun m acheve deja avèk lang mwen? Konbyen moun m acheve deja avèk mikwo nan men m nan? Konbyen moun lè m kanpe, m ouvè Bib la, se li k sijè mesaj mwen? Pou ki rezon? Paske m t anvye Sòli, se yon kòlèg ki gen plis siksè pase m, ki gen yon mega church, mwen anvye Sòl, kou l fè sa l gon pwoblèm, premye moun ki pou gentan kanpe, vin preche, vin denonse, vin atake l, se mwen menm. M p ap pran jenou m pou m priye pou li, m p ap kanpe kont twòn nan pou m entèsede pou li, m p ap pran yon jou pou m jene pou li, men okontrè, mwen byen kontan, mwen jwenn sijè mesaj, mwen jwenn ilistrasyon, m pral frape, m pral monte sou li, m pral depatya l. Siksè youn fè lòt jalou. Reyisit youn fè lòt jalou. E sa k fè nan mitan nou, kou moun an difikilte, ou gentan wè lòt yo kanpe pou yo frape l, pou yo bouskile l. Mwen te wè sa pou li. Li te twò cho devan bann nan. Amèn wi. Li te twò gè. Li fèk vin legliz la, li gentan anba vant pastè, se li ki gentan predikatè, se li ki gentan evanjelis, li fèk vin legliz la, se li menm ki gentan òchè, li sou de pye li, li cho konsa, m te wè sa pou li, se bon pou li, menm lè moun nan ap priye pou ou, se pa yon bon priyè vre, paske kè li ap rejwi dèske malè a rive l, kè l ap rejwi dèske w frape, kè l ap rejwi dèske pye w glise, se yon priyè ipokrit, se yon priyè nan dan, men kè l pa avè w vre, manke konpasyon, manke mizèrikòd. Jodi a se legliz, se youn k ap denigre lòt, se pastè k ap choute sou pastè, se predikatè k ap choute sou pastè, se youn k ap avili lòt. Alò youn ta dwe la pou ankouraje lòt, pou soutni lòt, pou kore lòt, men se pa konsa l ye jodi a. Kisa k fè sa? Jalouzi, anvi. Li lè pou siksè youn se siksè lòt, reyisit youn se reyisit lòt. Si jodi a kote m kanpe la, m gade m wè Bondye ranpli pitit gason l nan avèk pwisans, avèk onksyon, li kanpe la, l ap priye, malad geri, li kanpe la, l ap preche levanjil, moun ap konvèti pa dizèn, pa santèn. Se kontan pou kontan, se rejwi pou rejwi, se Bondye pou bay glwa, paske Bib la di, don yo, nou resevwa yo, se pou litilite komin. Lè youn beni, se tout legliz la k beni. Lè youn jwenn yon onksyon, se tout ki resevwa l. Lè youn jwenn yon don, se pou byen legliz la li resevwa l. Se pa jalou pou n jalou, se pa anvye pou n anvye. Si l chante byen, se pou laglwa de Dye, se pou tout legliz la rejwi. Si l dirije byen, se pou ou rejwi. Si l preche byen, se pou ou rejwi. Si l gen onksyon pou l priye ak malad, se pou ou rejwi. Se pa konsa li ye jodi a, malerezman, nan mitan nou. Ou pa bezwen fini avè l, dezekilibre l sèlman, pran jo pwofit pou li, pou pye l glise, epi l kapote sèlman, frè l yo ap fini avè l pou nou. Amen. Legliz responsab pou acheve l pou nou. Poukisa moun nan jalou lòt la? Poukisa jalouzi? Le pli souvan pou dè choz enkwayab. Li pi bwòdè pase n, li pi chèlbè pase n, li pale pi byen pase n. Li sa sèlman fè ant nou menm genyen yon èn, gen yon jalouzi, gen yon mechanste. Kou lòt la fè w erè, ou kontan, kou pye l glise, ou rejwi. Se kòmsi tout tan entèl la, m p ap janm ka parèt, tout tan entèl kanpe, moun p ap janm wè m, kou pye l glise, ou kontan. Kite m di w, lè pye frè w glise, lè pye sè w la glise, lè w rejwi, e ou menm lè w antrave, e lè bwa w kabwèt ou kole, ki moun k ap kanpe pou ou? Kisa lesyèl ap di pou ou? Si w pa aprann pran fado moun, pran chòk moun, pran erè moun pou w pataje yo, pou w priye pou yo, pou w kanpe pou yo, pou w entèsede pou yo, lè w nan malè, lè w antrave. Tande byen, nan legliz, pa dwe gen rivalite, se inite. Ou tande sa m di la? Èske w vle repete l pou mwen? Pa. pa dwe genyen. Men inite. Nan legliz pa dwe gen konpetisyon ant frè ak sè, ant frè ak frè, ant pastè ak pastè. Men legliz pa dwe gen konpetisyon, men dwe gen kominyon. Se kominyon, se pa konpetisyon. Se kominyon, se konsekrasyon, se pa konpetisyon. Tande byen, se nòmal. Se Lesentespri k ap distribiye don yo jan l vle. Li bay don a moun ke l vle. Ou pa ka inyore. Fòk gen moun ki pi pwisan pase w. Fòk gen moun ki pi konsakre pase w. Fòk gen moun ki pi sanntifye pase w. Fòk gen moun ki preche pi byen pase w. Se konsa l dwe ye pou levanjil la kapab avanse. Se pa jalou pou jalou. Se pa fache pou fache. Men se Bondye pou bay glwa. Fòk gen predikatè ki pi pwisan pase w lontan. Fòk gen de pastè ki gen plis onksyon, plis konsekrasyon pase w. Fòk gen de modèl, fòk gen de Moyiz, fòk gen de Pòl, fòk gen de zòm de Dye ki pwisan, menm jan ak Eli, menm jan ak Elize. Sa pa dwe fè w jalou pou otan. Okontrè, se non Bondye pou w beni, se non Bondye pou w glorifye. Lè sè w la gen onksyon pou l priye a malad, pou malad geri, se Bondye pou w bay glwa. Ki lè w ap malad ou pa konnen, ki lè timoun ou ap malad ou pa konnen, men lè gen nan mitan nou, gen moun la ki gen don de gerizon, ki gen don de mirak, se pou byen legliz la, se pou byen legliz la. E pa jalou pou jalou, e pa fache pou fache. Okontrè, pran jenou, di Bondye mèsi pou li, beni non Bondye, pandan w ap bay Bondye glwa, pandan w ap di Bondye mèsi, Bondye ap ba w gras pa w, l ap ba w onksyon pa w, l ap ba w pwisans pa w. Se konsa l dwe ye. Amen. E se konsa menm ke l dwe ye nan mitan nou. Inite, non rivalite. Kominyon, non konpetisyon. Se nòmal pou gen lèzòm, dè kòlèg, dè konfrè, dè Ayisyen, frè mwen, ki gen dè mega church. Se non Bondye glori. Pa pase mwen menm mwen nan ti bwat pou m ap fè jalouzi. Men kou malè rive l pou m gentan kanpe, m ap frape. Non, non, non. Se pou aprann fè de siksè frè w la siksè pa w, reyisit frè w la reyisit pa w. Se nòmal nan mitan nou, fòk gen dèzòm de Dye ki gen de grann vizyon. Sa pa dwe deranje w, okontrè, se non Bondye ki dwe glorifye. Piga m pa aksepte pou m janm acheve pèsòn ankò pou dyab la. Èske w vle pran angajman sa a maten an tou, ou menm kan w la a, pou w di Bondye fè w gras, ou pa vle acheve frè w, acheve sè w ankò pou Satan? Okontrè, si gon moun pye l glise, se men pou ba li, pou leve, pou l kanpe sou pye l ankò. Si gon frè w k atè a, se pase pou pase men pou pran l, pou soutni l, pou mete l kanpe. Paske nou nan menm konba, nou gen menm advèsè, nou gen menm esperans, nou gen menm randevou, nou gen menm Seyè. Nou pa ka divize, nou pa ka youn jalou lòt. Okontrè! Dans l'unité, dans la communion fraternelle pou n avanse jusqu'au son de la trompette. Byeneme, papa a pa t acheve l'enfant prodigue. Le fils prodigue n'a pas été achevé par son père. Malgre tout sa ke l te fè papa a, malgre tout soufrans ke l te fè papa a andire, oh, l'enfant prodigue a été une honte pour son père, pour sa famille. Li gaspiye byen, li gaspiye richès, li gaspiye enèji, li avili fanmi an, li koz fanmi an soufri anpil, li koz papa l konnen des jours amers, des jours de tristesse. Mais en voyant son fils qui revenait à la maison, papa a pa di, men ti bandi a, men ti vagabon, gade m pral fin avè l, pa gen plas pou w isi a, mete w deyò, ensanse, non. Mais en voyant son fils, au contraire, en le voyant, le père fut ému de compassion. Zantray li ap dechire. Zantray li ap ravaje l. Li santi yon doulè pou l ap gade eta pitit gason l nan. Jan l fini, jan l deseche, jan l sal, jan l lèd, jan l souye, jan l enpi, afame, aswafe, denide. L ap gade eta decheyans ti gason l nan, decheyans espirityèl, decheyans moral, decheyans fizik. Zantray li ap koupe, zantray li ap mòde l. Tande sa l pral fè, il courut se jeter à son cou. Quel accueil! Quel accueil! Il courut se jeter à son cou. Pandan ti gason tou sal la, tou dechire a, san benyen an, papa kouri pase men nan kou l. Quel accueil, quel soutien, quel réconfort nan eta l ye a, nan kondisyon deplorab, lamantab ke l ye a, pou papa anbrase l. Konbyen fwa nan vi l, depi ki lè l jwenn yon moun anbrase l, depi ki lè l jwenn yon moun pase men nan kou l, depi lè lajan l fini, lè l pa t gen kòb pou l te depanse ankò, lè l pa t gen lajan pou l te achte bweson bay jèn fi ak jèn gason bwè, pou l te achte manje ba yo, pou l te achte dwòg ba yo, depi lè sa, lè lavi a ba l do, lè l lage a de men l, de pye l, lè l fin gaspiye jenès li, fin gaspiye fòs li, gaspiye tout lajan ke l te genyen an, depi lè sa, tout moun lage l, tout moun abandone l nan pak la, li pa t gen moun ki menm panse pou yo di l bonjou, pou yo salye l, vwa pou w ta wè, pou w ta pase men nan kou l, men papa l pase men nan kou l. Konbyen moun la ki sonje jou Bondye te pase men nan kou w, li te anbrase w nan doulè w, nan soufrans ou, nan mizè w, lè w te retounen vin jwenn li, li pa t voye w jete, li pa t choute w, li pa t di w li fin avè w, men li te anbrase w, li te pase men nan kou w. Kòman w te santi w lè sa a? Jan w te soulaje, jan w te rekonfòte, un accueil incroyable, un accueil que l'enfant prodigue pa t ka espere, pa t ka reve, yon si gran accueil, yon si bon welcome, li pa t ka espere l. Non sèlman papa a pase men nan kou l, un accueil extraordinaire, men l di ke non sèlman li jete l nan kou li, li anbrase li, men Bib la di papa a beze l. Il le baisa, le baiser du pardon. Quel amour! Quelle grâce! Le baiser de la réconciliation. Le baiser qui soulage. Le baiser qui réconforte. Alléluia. Oh, gloire à Dieu. Li non sèlman la pase men nan kou l, men l anbrase l. Beze sa a fè lanfan pwodig santi l retounen moun ankò. Li santi l gen enpòtans ankò. Li santi l gen valè toujou. Jan m ye a, eta m ye la, pou papa m pase men nan kou m, pou papa m bo mwen. Oh, quel amour, quelle compassion, quelle miséricorde. Maten an m santi m anvi anbrase w moun, m anvi pase men nan kou moun. M ta mande w fè menm jès la maten an, silvouplè, pase men nan kou moun, anbrase w moun, anbrase w moun ki bò kote w la, pase men nan kou l, pase men nan kou l, pase men nan kou moun ki bò kote w maten an la. Gon moun ki bezwen yon anbrasman, gon moun ki bezwen yon ak dafeksyon, gon moun ki bezwen yon ak de konpasyon. Anbrase, anbrase yon moun ki bò kote w la nan moman sa a, comme Dieu l'avait fait pour nous dans Amen, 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 amen. Dans sa bonté, dans sa grâce infinie, dans sa grande. mizèrikòd. M pa konnen kòman sa ye pou li lakay li, kòman yo konsidere l, m pa konnen ki valè l genyen kote l ap viv la, m pa konnen ki enpòtans li genyen nan zye mari l, nan zye madanm li, nan zye pitit li, men fè l santi maten an nan legliz la, li gen valè, li gen enpòtans, fè l santi maten an ke Bondye renmen l, ke Bondye konprann li, ke Bondye gen gras pou li, ke Bondye pa fini avè l, ke l gen valè nan zye Bondye. Ou gen valè nan zye Bondye, ou gen pri nan zye Bondye, ou gen enpòtans nan zye Bondye, ou gen valè, wi an verite, ou gen valè nan zye Bondye, ou gen pri nan zye Bondye, ou gen enpòtans nan zye Bondye. Pa kite moun dekouraje w, pa kite moun ka kwaze w fè w anvi mouri, fè w anvi kite w. Bondye renmen w, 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 Bondye gen yon plan mèveye pou li, konpasyon l pa fini, mizèrikòd li pa fini, bonte l pa fini. Quel accueil! Le baiser du pardon, le baiser qui soulage, le baiser qui rassure. Quelle restauration, tendez bien, apportez vite la plus belle robe. Incroyable, mais vrai. Oh, quelle restauration! Apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez. Pi bèl wòb la. Oh, pi bèl wòb la. Pote l vini vit. Pou yo pran jennonm sa a, pou l gade pou l wè l nan douch li fin benyen. Yo pral reabiye l avèk kisa ankò? La plus belle robe. Yon vètman de jistis, yon vètman de pirifikasyon, yon vètman de sanktifikasyon. Yo reabiye l, yo lave l, yo netwaye l, yo pwòpte l, yo pirifye l, yo sanktifye l, yo reabiye l. Quelle restauration! M anvi poze w kesyon maten an, kote moun Bondye restore ki nan sal sa a maten an? Konbyen moun Bondye restore? Konbyen moun Bondye fè gras? Bondye lave, Bondye netwaye, Bondye pirifye, Bondye sanktifye, Bondye abiye, li bay kas sali, cuirasse de justice, ceinture de vérité, bouclier de la foi, zèle de l'évangile. Kote moun Bondye reabiye avèk vètman Kris la, la justice de Jésus-Christ, revè nou de sa justice, revè nou de sa bonte, revè nou de sa sainteté. Incroyable, mais vrai. Apportez la plus belle robe et l'en revêtez. Quelle élévation! Mettez-lui un anneau au doigt. Pran yon bag, pran yon bag, mete l nan dwèt li. Quelle élévation! Symbole d'appartenance. Papa retabli l. Papa retabli l, reyabilite l. Lè papa fè met bag la nan dwèt li, papa di l, ou repran pozisyon w, mwen retabli w, mwen ba w otorite, ou se chèf, ou se prens mezon an, mwen ba w pouvwa, ou pa afè bagay sitilis, se konsidere w tankou youn nan sèvitè yo, pa gen bagay konsa, plas ou ki toujou la. Tu es le prince. Si ou se yon prens, repran pouvwa w, repran otorite w. Byeneme, an verite, gen nan nou la, lè dyab la gade nou, li sezi. Lè dyab la wè w, li sezi. M ap redi l ankò, mwen di gen nan nou la, lè dyab la wè w, li sezi, li etone pou sa l te konnen l te fè, jan l te konnen l te fin avè w, li te gaspiye w, pou l wè w restore jodi a. Pou wè se ou k la jodi a, byen fre, byen bwòdè, byen chèlbè, ranpli di Sentespri e de pwisans, k ap mache an nouvote de vi. Gen moun la, an verite, menm zo w pa t dwe bon pou te fè bouton, pou jan dyab la konnen li te fin sakaje w nan dwòg, nan tafya, nan imoralite, pou jodi a, se ou k la, se ou k ap adore Bondye, se men w k anlè, k ap bay Bondye glwa, se ou k ap chante kantik pou Bondye. Lè ènmi an gade w, li sezi. sezi, li etone, e sa pi rèd la, non sèlman Bondye restore w, men li ba w pouvwa pou mache sou tèt dyab la, li ba w pouvwa pou mache sou malfektè, sou mechan, sou demon, sou movèzespri. Kote w chita la, tout zam ki fòje kont ou menm, san zefè, wonga, san zefè, maji, san zefè, degre, san zefè, ekspedisyon, san zefè, si yo kapab, yo ta fin avè w, pa lè kout poud yo vann pou ou, pa lè ekspedisyon yo fè dèyè w, yo rele w pou yo pike w, yo rele w pou yo pike w, anyen pa ka deranje, anyen mal pa pase, gras a Bondye, Bondye restore w, li restore w nèt, li restore w, li restore w, li reyabilite w, li reyabilite w nèt, li ba w pouvwa, li ba w pouvwa nèt. Au nom de Jésus. Enkwayab. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. Sèl Bondye ki te ka fè l. Alelouya. M pa pale w moun kounye a. M pa moun sa di sèl Bondye ki te ka fè sa. Gade toujou, toujou, di sèl Bondye ki te ka fè sa. Di zanmi sa, di zanmi sa, di sèl Bondye ki te ka fè sa. Moun de byen sa, sa bò kote w la, moun bwòdè sa, moun beni sa, moun restore sa, sèl Bondye ki te ka fè l. Ansyen drogè sa, ansyen tafyatè sa, ansyen malfektè sa, sèl Bondye ki te ka fè l. Amen, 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 amen. Sèl Bondye, sèl Bondye, sèl Bondye, sèl Bondye ki dejwe sa, mikwo nan men l jodi a, sèl Bondye ki te ka fè l. Ansyen tafyatè sa, sèl Bondye ki te ka fè l. Sèl Bondye, sèl Bondye, sèl Bondye, sèl Bondye ki te ka fè l. E l fè l, li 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 fè l. Gade, gade, di defi sa a, sèl Bondye ki te ka leve l. Di l ankò, di defi sa a, sèl Bondye ki te ka leve l. An nou kriye alelouya! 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 E an verite, Bondye leve defi a, l leve l nèt. Li leve defi a, l leve l nèt. Bondye restore l, restore l nèt. Bondye leve tèt ou, l leve l. Lemonn envizib mèt fache. Ledyab mèt move. Bondye leve defi a, l leve l. Bondye restore w, li restore w. Bondye pase avè w, l pase avè w. Amen. Yes. Au nom de Jésus. Refleksyon. Alelouya. Gen moun, lè ènmi an gade l, li oblije sezi. Li rete tèt be. Se pa Jozèf. Jozèf ki la. Jozèf ki premye minis ann Ejip. Kote l pase? Se nan sitèn mwen te lage l mwen menm. Se kòm esklav mwen te vann li. Se nan prizon dènyeman m te lage l. Sa l ap fè la? Nan primati la, kòm premye minis. Kòman l fè rive la? Sèl Bondye ki te ka fè l. Sèl Bondye ki te ka fè l. Ou ta mwen leve men w anlè bay Bondye glwa nan moman sa. Beni Bondye, beni Bondye, beni Bondye, beni Bondye. Ou se rezilta konpasyon Bondye. Ou se rezilta mizèrikòd Bondye. Ou te dwe fou deja wi. Ou te dwe fou wi. Ou te dwe dejwe wi. Ou te dwe gaspiye wi. Ou pa t dwe janm marye nan vi w non. Ou pa t dwe janm Etazini nan vi w non. Sèl Bondye ki te ka fè l wi. Sèl Bondye, sèl Bondye ki te ka fè l. Apot Pyè kanpe le jou de la Pantekot, ranpli di Sentespri pou l preche pou 3000 am konvèti. Ou apot Pyè, dyab la reklame pou l krible, e l fin krible l wi. Men kwa li pa t konnen Jezi te kanpe pou apot Pyè. Kote moun Jezi kanpe pou yo a? Kote moun Jezi konn kanpe pou yo a? Kote moun Jezi konn entèsede pou yo a? Glwa a Jezi. Men pastè, lanfan pwodig, li deja gaspiye tout byen papa l te ba li. Kòman w eksplike pou papa a reyentegre l ankò, restore l ankò, elve l ankò an diyite, reba l pouvwa, reba l otorite, rekonsidere l toujou kòm yon eritye aprè tout dega sa yo fin fè? Repons lan senp, tande byen, pèsòn pa ka epwize gras Bondye. Pèsòn. Pèsonn pa ka epwize gras Bondye ak benediksyon Bondye. Bòn nouvèl la maten an, Bondye gen gras pou ou toujou. Bondye gen plis jwa pou ou. Li gen plis pè pou ou. Li gen plis siksè pou ou. Li gen plis benediksyon pou ou. Sa tann ou. Pi bon jou yo devan. Pi bon pa dèyè. Pi bon jou a devan. Pi bon jou a devan. Rete lakay Bondye. Rete nan plan Bondye. Rete nan volonte Bondye. An verite, Bondye gen plis gras pou ou toujou. Li gen plis jwa pou ou. Li gen plis pè pou ou. Li gen plis benediksyon pou ou. E sa m renmen nan Bondye ki pi ekstraòdinè la, se ke ane gaspiye yo, Bondye konn ranplase yo. Ane gaspiye yo, ane gaspiye nan dwòg, ane gaspiye nan banbòch, ane gaspiye nan imoralite, nan enpidisite, ane gaspiye nan banbòch, Bondye konn ranplase yo. Konbyen moun la Bondye kòmanse ranplase ane yo pou yo? Li kòmanse ranplase ane yo pou yo. Bondye kòmanse restore sante w, restore finans ou, restore memwa w, restore entelijans ou, restore fanmi ou. Bondye konn restore. Mène, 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 mène. Bondye konn restore. Bondye konn ranplase. An verite, m ap pale avè w, ane te gaspiye yo, plòmen sote, Bondye pral ranplase yo, li pral ranplase yo, li pral ranplase yo, li pral ranplase yo. Ane te gaspiye nan lemonn, Bondye vle ranplase yo, Bondye pral restore yo. Se sèl li menm ki konsa. Quelle célébration! Amenez le veau gras. Amen. Amenez le veau gras. Tuez-le. Mangeons et réjouissons. Amenez le veau gras. Anpil moun la ki abitye an pwovens konnen ke vo gra se yon bèt y ap angrese pou yon gwo okazyon. Gwo okazyon, pou yon gran evenman. Yo pa tiye kodenn byen gra nenpòt ki sikonstans. Yo pa touye kabrit gra, non, non, non. Se yon kabrit, se yon bèt ke y ap angrese, ke y ap pran swen pandan plizyè mwa, paske bèt sa a, li pral tiye nan yon gran okazyon, nan yon gran evenman. Byeneme, anfan pwodig, wi, ki fin gaspiye tout byen papa l, tout richès papa l, se pou li, wi, vo gra sa a tiye. Ann aklame le Seyè. Ann aklame l, aklame l, aklame l. Kèl gras, kèl konpasyon, kèl mizerikòd. Amenez le veau gras. Se kòmsi vo gra sa a t ap tann ti rebèl la, ti ensanse a, retounen lakay pou selebrasyon an te kapab bèl. Glwa a Jezi. Nou pral fini. Men, kite m fè yon refleksyon avè w anvan n fini. Pou w pral konprann kèk bagay. Kòman ti gason sa a santi l lè l wè li menm ki restore? M ap montre w imaj yo pou n ka reflechi ansanm. Kòman l santi l lè l wè se li menm ki restore tou de blan vèti? Men kote l te ye quelques jours de cela, hier encore. Men nan kondisyon ke m te ye, parmi les pourceaux, parmi les cochons. E sa k pi rèd la, menm kochon yo te gen plis valè pase m, gen plis enpòtans pase m. Pase menm manje kochon yo pa t gen dwa manje. La nourriture des pourceaux lui a été retirée. Li pa t gen otorite pou l te touche youn nan moso manje devan bèt yo la yo met nan bouch li. Men li sal. Blese. Nan eta lamantab. Eta de mizè, de ont, de povrete, de soufrans, de regrè, de remò. Konbyen moun la ki sonje eta yo te ye avan yo te pran Jezi? Ki sonje nan ki labou yo t ap benyen? Ou te ka gen gwo pafen sou ou, men w te gen movèz odè.